Mesye, mesye, mesye. Misye twò ranse li menm. M konnen tenten w pral pale la. Avan yè swa. Resi pale yon mo pawòl, avan yè swa kisa? M bat 7 ke laponyèt. Ap di avan yè swa m bat 7 ke laponyèt. Ou ta vrèman rense misye a. Sè m nan ou di a wi. Ah, m pa vrèman Ah, monchè. Mwen di sè misye a m di monchè. Yo, ti sòl la dous papa. Kè m fè m mal pou ti sòl la menn. Bon jan lè m fè bagay la, m fout bè bagay la ba. Ou pa ou sèt ou bagay menn. Ki sèl bagay ou pran la? Di m ki sèl bagay. Ki nèg sa pral trete moun? Ki sèl bagay nou pran la? Kiyès mete nan nou? Oh mesye! Kiyès mete nan nou de a la? Mesye! Misye pete, misye pete, misye pete, misye pete. Nou pete, nou pete, n ap vin di m pete, mesye. Nou pete sa. Pami moun. Oh, ki bagay sa, mesye? Ki bagay sa? Bon, nou pete n ap pran sa. Pami moun nan pete, Nicolas. Nou wè nou menm, nou menm, nou twa. Mesye, bagay sa. Ok, mwen m avè w sa k manje kay plis moun. Ou menm monchè. Mwen menm, aprè la, wè manje kay vwazin anba la, li twòp vye bagay la, e menm. Ok, mande m padon, zanmi. Mande w padon. Bon pete pou nèg la mande w padon. Mesye, m di nou tout, ok, nou tou lè de a, mesye, mande m padon, mesye. Bon pete, w ap di mande w padon. Nou pa mande padon, mesye. Mesye, m pa mande padon. Ouvè bouch, ouvè bouch mwen fè m mande w padon. Mesye, m pa mande padon. Mwen, ou konnen m pa mande padon. Mande padon, mesye.